Madanm Mayi, leve, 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 leve. Tout lannwit ou tande moun ap charye nan zòn, en. Madanm Mayi. M pa toujou di se pou mete w sou mwen, se pou leve nan kab, madanm Mayi. Sa to sa gen la? Kon la lè twòp men, chak aswè, oh bon, fò m bay Mèsidye, fò m bay Mèsidye. Kon la men Mèsidye a fò fatige. Kòmsi la madanm Mayi, tout lannwit ou pa tande gen moun k ap charye nan zòn nan? Ou pa tande gon nouvo moun ki vini nan zòn nan? Bon mezanmi sa m revyen de moun k ap charye. Kòman sa w revyen madanm Mayi? Ou wè lè moun yo fèk vini nan zòn konsa, yo vin ake manje an gwo, yo vin ake kòb, ou konprann? E sa m ap Paske yo pa konnen kenn moun nan zòn nan, ou konprann? Yo bezwen. Li fenk vini wi Towo. An men se lè sa l ap bon menm. Ou wè lè li pa kapab fè manje lakay la menm. Sa w vle di m pa la? Fò n ay bay prensip yo madanm Mayi, kòman vi fonksyone. Fò w ay bay prensip yo oubyen fò n ay bay prensip yo? Èske se pa vwazinaj an nou ye? I pran kò nou, moun fenk vini nan. I pran kò. Moun nan gentan vini nan katye a gentan vwazinaj an nou, vwazinaj se fanmi nou. E pa pou nou bay mo dòd la, kòman lè l ap separe manje epi toujou. Mwen pa ladan, m pa ladan towo, m pa la. Madanm mwen mache pral an e. Nou vin di w pa ladan, w pa ladan bèy la. Bon m di w m pa prale w ap vin. Madanm mwen ann ale pou moun yo ka konnen nou, pou nou lisanse moun yo. Mwen moun nan menm fèk vini nan katye a mwen ki moun ka prale. Moun nan fèk vini nan katye pa pè a pou nou abite ake pou nou pa ka enpoze nou sou li non. Atche madanm marye, ou pa klere menm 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 menm. On moun vini nan zòn nan nou bezwen legalize, nou bezwen legalize yo vin di nou sa pou m pa ale kote l. Enben espwa manje m nan li kote l ap soti menm. Madanm marye mache oh. Kote w sa rive li pa. Oh! Enben gèlè ou pa konnen se nou kòmsi k ap bay zòn nan? Ou k ap bare li oubyen nou? Vwazen. Oh kiyès sa k ap kraze pòt la konsa la? Oh, mèt zòn nan? Oh, mwen la e pa l ap pale di madanm marye. Oh. Konnen si w te ka jwenn yon moun pou ki bat ou li ta bon. Bonswa vwazin. Bonswa. Oh, kòman bonswa vwazin ou konnen? Oh, madanm a ou madanm a ou konnen mesye a oh. Kòman bonswa vwazin m pa m frape pòt ou m di oh, bonswa vwazin. Pandan se tan w nou de ki la. W ap di bonswa vwazin, vwazin. Ok, bonswa vwazin, bonswa vwazin. Men. E pa pandan m ap vin la m di konsa, vwazen sa se on bon moun ye. M di m fon rèv sou li. M di m fon rèv sou li. M bon moun wi, bon moun ye wi. Enben, vini la pou nou lisanse w. Madanm a avanse. Madanm a avanse pou mwen. Kòman ou pa nan bagay sa? Nan bagay sa pou mwen de moun. Sa vle di la, nou vini pou nou lisanse w, ou fenk parèt nan zòn nan. Wi, m fenk parèt. Ah, ou fenk parèt. Wi, m fenk parèt, vwazin. Ou konnen ti pwovèb sa, vwazinaj se fanmi. Wi, m konnen, wi, m konnen sa, vwazinaj. A di m ake madanm marye, si nou pa kwè nou rive la, nou gen 6 an de maryaj. 6 an de maryaj. A vle di la, nou ki kòmsi ki kontwole zòn nan, lè vwazen, vwazen. Ou kontwole l, se pa nou non, ou di ou kontwole l. Ok, se mwen ki kontwole w. Wi. A di m vini la pou m lisanse w nenpòt manje w ap fè bèy sa. Ou pa gen pwoblèm pou rele nou. E kòman nan sans manje, ke nenpòt manje m ap fè a fò m rele w la? E m lakay mwen, m ap fè manje pou m rele w. M ta jwenn yon moun pa mwen se marye, m t ap kontan pou kite visye. E pa l ap fè kòlè sou mwen madanm marye. M p ap fè kòlè non. Ou di konsa oh pou m rele w lè m ap fè. E pa miche ap rele sou mwen. Wi vwa Se mwen menm ki mèt zòn nan wi, m di w konsa depi w ap fè manje fò w rele m bay vwazinaj se fanmi, ou di konsa bèy. San sa w ap mouri nan zòn nan la wi nèg. Oh, ok m ap rele w vwazen, m ap rele w vwazen. Ee, enben genlè pito miche pale an chantan. E mwen l ap o m ap rele w vwazen. E pa ou w ap rele m non se pou w rele m menm. M gen manje la, vle m ap manje? Non vwa nou bon wi. Oh, kanpe la, kanpe la. Woy! Nou sot fon ti manje wi, mwen m bon. Ou bon? Repons lan se wi. Pwoblèm yo miltip. Men kòman madanm mari kòman m bon an? Mesye marye, li pap manje tande. Vant li plen. Tonnè gade madanm mari ap fè moun pèdi se de zafè. Kisa? Vwazen talè m ap vini m ap fè kon atè. Gèt manman w. Quelle humiliation! Quelle humiliation!